Ou wè jodi a, fò m konn kote manzè rete kanmenm. Audio Jungle. Te sou sa menm. Anben, lè w marye w a envite m, frè m. Pa gen pwoblèm. Lè w ap marye w a envite m. Se pa bon. E pa mesye marye w bezwen fè? M envite misye nan krèy. Yo, misye pa blòdè non. Samdi bonè, bonè, frè m. Bonè, bonè. Wa met telefòn sou silans ankò. Yo, li met se sèm, depi yo met yon sachè nwa nan tèt li, depi se krèy m pa manje. Alèz. Nèg sa yo m pa ka konprann yo. Ou konprann? M pa ka konprann yo. Imajine w, m gen pwoblèm, m ap esplike nèg yo kisa m envite, krèy, krèy, krèy. Lide sa k nan tèt yo. Ou konprann? Imajine w mwen menm m se yon moun serye, m ap chache yon moun pou m fè bèl fay m bezwen men. Ban m gade pi devan si m ka jwenn sexy a. M pa montre nou sou sa, men pwochèn fwa. Madanm mwen menm lan m pa mele non. Tande m. Men pwochèn fwa, depi mwen wè l, m ap ba l nimewo m baz. Paske m ap m enterese. M pa mele, paske w konnen depi mari w konn bagay sa, l ap kite w. E w ap tonbe sou de po bouda w, paske. Èske m pa gen rezon? Li pa gen tan pou mwen. Men w pa di m avèk yon gason li ye. Ah, se gason, fò m fè w eksperyans. Gason, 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 toutan m ap pran, toutan m ap pran. Imajine w, imajine w li kite w. Kisa w pral fè? Mennaj. Kòm tou m pa rekonèt tifi a. Nouvo mennaj m genyen la. M pa rekonèt li, men m pa konnen. Ou kwè ke l ap ka pran swen w? Kòman l fè pa ka pran swen m nan? Yon ti sexy l byen renmen, m byen renmen l tou. Ou pa kwè m? Ou pa kwè m? Ou dakò? Sa m fè avè w menm Miyou? Chak jou vin avèk yon zen nouvo. Ban m di w. Èske depi m renmen avè l, ou p ap zanmi m ankò? Oh non, m pa di sa oh. Kòman m fè pa zanmi w ankò? M pa t renmen avè w pou oryantasyon seksyèl ou. Si lè w vin la, men depi m renmen avè l, lè w vin la, pa byen peze moun baz. Sa w ap di m la Miyou? M t ap bat ou. Bon, wè pandan m soti la, m ap tou al kay yon ti gason paske m gen yon ti randevou la. Ou pral soti cheri? Non, m p ap soti w pral avè m paske m pral fè spò. M pa konnen, m gen dwa al kouri tou, ou gen dwa nan wout la ansanm avè m. Konsa tou m gen dwa al jwe baskèt, ou gen dwa al avè m ou chita anlè a ou gade m konsa, n ap fè wout la ansanm, sa w panse? N ap fè l ansanm, men m konnen gen ti randevou a pita m p ap ka pèdi. Ou pa janm pa gen ti randevou, m pa wè lòt eksperyans tou wi. Ki lòt eksperyans w ap pale m la? Ah, ma fille. Yon ti berejèn m goumen yo. Ah, berejèn m goumen. M pa di berejèn pa goumen, m ap fè eksperyans, fò m fè tout eksperyans. Paske yo toujou di yo wi. Ou menm, fè w a pale m, w a rakonte m kòman lòt bagay yo ye, men mwen menm m ap rete ladann nan sa m ye a toujou. Si m vin di w li bon, w ap kite gason. M pa konnen. M pa konnen paske yo di w nan lavi pa janm di jamè men m konnen m nan ti berejèn mwen toujou mwen menm. Ebyen ok boubou. Jan m di w lan, m renmen tifi a, m renmen li fè sexy. Mari m pa gen tan pou mwen, m ap reziye m reponn li renmen. M tou di w sa. Ou konn sa k pase? Ou di konsa ke m pa di w sa, ok? E. Ban m di w yon ti bagay. Mwen menm m pa konseye w pou w al renmen avèk tifi a paske si mari w konnen w ap gen pwoblèm w ap gen anpil pwoblèm men m pa janm m pa t ap janm vle wè w tonbe nan malè paske w se bon zanmi m li t baz mwen m pa vle w tonbe nan pwoblèm nan malè. E san m mache pou li an. M pa di w m renmen tifi a, e m pa fè l malonèt, e pa tout kè m non. Ban m di w, w ap fè yon ti tann toujou avan ke w demontre l ke w renmen l. Oh. Ok di m, ok, pa gen pwoblèm. Ok, al chanje w pou n ale oubyen m pa konn si se konsa w prale tou. M pral mete yon lòt top oubyen yon lòt mawon sou mwen, m pral met tenis epi pou m ka ale, ok? Epi al chanje w. M pral di m pral di. Semèn nan, m pral cheri. Hey, sa gwosè bouda w, m pa kwè se ta ka jere djaz sa. Ah, l ap jere m byen. Ale m wè. M byen renmen. Yon jou konsa, fò m leve m ale vin lakay mwen la fò w la. M ap la, pa la, ou konnen m nan tout sòs. Ale, ale. Ok. Zanmi mwen, yè pa ka ranmase dèyè a non. Sa, wè sa m t ap di w la. Jeran, kès ki jeran? Mwen avè w sa plis sanble jeran. Pwoblèm. Hum? A mouchwa malfektè k nan tèt ou a, kiyès ki plis sanble jeran? W ap di m jeran? Konn ke w ap pale a moun tande. E dayè tou se fanm mwen pral ye. Sa k ba w dwa chita sou kanape a? Sa k ban m dwa? Se ak kòb mwen wi patwon achte sa. Kòb mwen wi transfè yo fè mwen lòt bò sou non patwon an kounya m di patwon l mèt achte sa pou m dòmi wi. Ou pran pou nenpòt moun la. Mwen te panse delivrans m pa nenpòt moun non. Wi tande non madanm nan t ap pale ansanm avè w te pou mwen wè sa m te di w la. On bra bale nan men nèg la l vin chita vin De kisa w ap vin pale m la? De kisa madanm nan t ap di w lan de li m vin pale w. Madanm nan di w l ap lage w lanmenm kounya w ap di l bagay. Gade jan diferans sou moun. Madanm, Eh, pa manyen m. Kijan ba, sa w ap di la? Madanm nan gentan negosye pou mwen tout bagay nèt ou asepte kounya w ap di bagay. Rele l pou ou. Kijan rele pou mwen an? Kisa sa pou m fè? Madanm nan gentan negosye mwen, ou gentan, m te bay madanm nan yon lajan. M di w, ou pa vin etire jan sa sou mwen? Oh oh, se te di w se yon soumoun. Hey, m pa janm sezi konsa. Pou m vin lakay madanm nan pou se sezisman pou sezisman w ap pran, yon sèl ti bout jodi a. Oh! Hum. E, pou kisa pil bou sa m te la pitit? E pa jan soumoun mwen t vin soumoun la pitit. Bon kote jan vin soumoun sa? Bon ki fè monchè mete sa silvouplè, mete sa sou. Atann mwen wè. Wap pale konsa pitit? M ap mete l sou mwen paske m panse w pale. Kote wap pral ye? Mete sa sou mwen. Ann ale. M ap mete l sou mwen nan wout la. M ka mete l sou sa. Ann ale. M pa konprann. Sa k fè deyò a la? Kisa w pa konprann nan madanm? Ki Se pa travay w fin travay la? Anben e travay m sot travay madanm kounya m vin pot ti. Se pou premye bout chèz lan vin met deyò a sou galeri a la pou kraze. Pran atè a, pran atè a tande. Ki jan kraze a madanm? Dayè m se yon fèy li ye ki jan kraze? Chèz lan nan men. W ap mande pitit? Jan sa fèm granmoun san lè poko rive wi. Wi m te pale tande wi, m te pale tande. Men chèz lan nan men. Chèz kisa? Korije bouch ou restavèk. Chèz ki restavèk la wap. Ou pa konn wòl ou nan kay sa non. Mete bagay anndan. Soumoun.